L'ensemble du texte, tel que voté par le Sénat, est mis en discussion une dernière fois. Donc l'Assemblée adopte l'ensemble du texte tel que voté par le Sénat de la République. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On peut dire qu'on a une loi électorale qui anéantit la loi électorale de 2008 et on a une loi électorale votée dans les mêmes termes par les deux branches du Parlement. Ma première réaction atravè vòt lwa elektoral lan ki vote dans les mêmes termes par rapport à modifikasyon senatè yo te pote, c'est la preuve que le PSP, ki se gwoup k ap apiye gouvènman, c'est la preuve que le gouvernement, n'en déplaise à certaines opinions, à certains discours, montre ke nou vle ale vers les élections, montre ke nou vle normaliser le processus démocratique. Voilà des secteurs ki t ap atann yo avèk on affrontement, des secteurs ki t ap atann yo avèk on débat à n'en plus finir au niveau du Parlement. Enben, PSP, kòm blòk majoritaire, kòm blòk ki toujou pran de desizyon de fason souvrèn, nou te gade avèk minutie l'ensemble des modifications des sénateurs e kòm gwoup k ap apiye le pouvoir de façon responsable, nou te gen des discussions avec les plus hautes autorités, enben, nou rezoli qu'il faut avancer. Pa sou la base de pression, bien entendu, men nou wè justesse on ansanm de modifikasyon. Donk, nou rive fè an sòt ke vòt lan li pase jan l pase la, à l'unanimité. Mentnan, ce vote, se on siy de bonne volonté, se on siy ki montre efektivman le pouvoir comme garant de bonne marche enstitisyon yo, li vle ale vè on nòmalizasyon pou evite le chaos. Mais ce vote de la loi électorale dans les mêmes termes que les sénateurs de la République, se on desizyon enpòtan. On desizyon enpòtan ki pral pèmèt peyi an, popilasyon an fè on dekantasyon, kiyès veritableman ki vle l'organisation des élections, kiyès ki vle on nòmalizasyon de sitiyasyon politik lan, e kiyès ki vle mennen peyi a dans le chaos. On ti presizyon m ta renmen w pote pou moun yo, e te gen de diskisyon ki t ap fèt sou direksyon jeneral la, sou kesyon manda eli ki te eli sou lwa elektoral 2008 yo, ki chanjman ki fèt la? Bon, ekoute, chanjman ki fèt yo, se chanjman ke senatè yo, yo menm yo fè. Yo te panse il y a lieu pou elimine direksyon jeneral la e ranplase l pa on direksyon egzekitiv. Enben, nou analize justesse e byen fonde kesyon sa a, s'il y a lieu, daprè yo menm, pou pèmèt aske eleksyon yo, yo kredib apati de ògàn elektoral la. Donk, se fè. Donk, puisque nous autres au niveau du PSP, et c'est le sentiment général au niveau du gouvernement, donc les élections doivent être crédibles, honnêtes et démocratiques. Donk, ou satisfè pa rapò a jan bagay yo fèt la? Wi, mwen satisfè paske toujou gen de stigmatizasyon de moun ki konn ap tante dyabolize la majorité parlementaire. Donk, jounen jodi an, nou montre ke notre volonté, c'est la stabilité, notre volonté, c'est prendre des décisions justes et équitables. Donc, contrairement à certaines opinions, PSP montre ke lorsqu'il faut avancer, nou avanse. Donk, nou se de moun, jan de moun ap di l, pye nou pa mare nan pye tab. Tou senpleman, de manyè enstitisyonèl, nou fè de diskisyon avèk yon gouvènman n ap apiye, ke nou asime l, e li montre atravè desizyon PSP a, jan mwen te di l preyalableman, nou vle avanse vè la normalisation politique, vers l'organisation des élections. Donc, la décantation va être faite. Ki moun ki pou peyi a avanse dans la stabilité, kiyès ki vle le chaos?